Bonsoir à tous et à toutes. Comme vous le savez déjà, c'est bien votre ami Junior. Ebyen, jodi a la, m pase envite nou pou n al abòne avèk yon chanèl k ap fè yon travay serye sou YouTube la. Non chanèl la se The Innovators Team. Sou chanèl sa a, n ap jwenn videyo pou motive nou. N ap jwenn konsèy kòman pou n jere vi nou, pou n reyisi nan vi an. Mezanmi, m ap envite nou pase vizite yo. E pa bliye osi, kite yon ti like pou yo, yon ti kòmantè. Mezanmi, se sèl fason n ap. Prepare lasagna, se sa. Se lasagna y ap manje. Yo mèt lave vant yo, yo pral manje lasagna. Sure, gen de derespektan wi pou wè. Lavi fanm. Atò pou Dave visye konsa, malgre map bay pawòl poul pa vini, oh Dave di map vini epi mwen menm Dave se nèg mwen m pral prepare pla pou li pou madam nan ba li. Humm m konn sa map fè pou nou. Yap respekte mwen. Atò madam nan, m pat janm panse si l te bouzen konsa non. M pat janm panse si l te bouzen konsa non. Jan w wè l kokobe a la, konsa tou. L ap pran nèg moun. Ido pa ka jwenn, e sèl Dave li ka jwenn, e vre? Janm panse si l te bouzen konsa non. Jan w wè l kokobe a la konsa tou. Nana, Wi Junior. Gen yon bagay depi semèn nan m ap reflechi avè l e m te di fòk mwen di w sa. Ou konnen, sitiyasyon ke w ap viv la, m konstate ke li pa fè w byen. E sitou lè madanm mwen kole sou mwen, konn madanm mwen se yon moun ki trè atachan, e se yon moun m ka di w ki konsa e ki renmen fè dezòd tout lasent jounen, m santi pafwa sa deranje w. Men kisa m vle fè? M pa gen pwoblèm pou m ba w kòb pou al afème yon kay ki pa twò pre zòn nan la, kote moun p ap gen kontwòl. Ok? E w a di m tou ki biznis ou ta renmen fè. M pa gen pwoblèm pou m envesti nenpòt lajan ke li ye. Lè ou konnen ou se yon moun ke m renmen anpil, m prè pou m fè nenpòt sa l ta ye avè w. E ou konnen mwen te pale de sa deja, jodi a m deside di w sa pou w kapab jere sa. Si w ap bezwen èd mwen tou pou m ede w chèche, m pa gen pwoblèm. Ou konnen m gen plis kontak pase w, m pa gen pwoblèm pou nou jere sa. W a chwazi zòn ou, mwen envite w, n ap jere sa. Ok cheri, m kontan poutèt ou di a. Konsènan biznis lan, m ta renmen pou m gen yon bèl boutik kote m bèl depi kò mwen. Sa se vrèman enpòtan. Men, ou konnen m pa dakò ansanm avèk desizyon an. Men cheri, m panse se meyè solisyon e meyè desizyon nou kapab pran. M panse w t ap akeyi sa, w t ap kontan. Wi. Konsènan madanm mwen, vrèman, li se yon moun ki enpètinan, li se yon moun ki konpòte l yon jan, li pa tèlman konn, ou konprann, li bò kote pa w, men li. Men, w ap toujou erez, e lè sa a w ap plis alèz cheri, lè sa a w ap ka pase lakay ou lè m vle, m ap ka vini, m ap ka kouche, pa gen moun n ap pè ankò. M konprann sa w di a. Wè konsènan fèmen kay la, pa fèmen. Se pa yon bagay ke mwen renmen pou fèmen kay. Wè tan pou m ta fèmen kay, m ta prefere achte yon ti tè, konstwi, epi mèt yon chan kay isi pou m epi pou m antre ladan l, li t ap pi bon pou mwen olye pou m fèmen kay. Epi lòt bagay ankò cheri, tande sa m ap di w. Ou pral nan yon fèmen kay pou mwen, pa vre? Ou pa vle pandan m la pou madanm mwen konprann sa. Ki sekrè w ka devlope? Sa vle di ou panse m ap korije kanmenm pafwa? E pa dat non, m ap mande Kèlè nimewo telefòn li. Li di m konsa ke w ap fache, ou se yon moun ki dwòl, W ap fache. Gèda di m anpil bagay. E pa Oh! E pa vre, madanm. E pa vre. E manti Gèda ap fè sou moun wi. On nèg saj tankou mwen, m pa konn fache pou anyen non. Oh! Li di m konsa ankò, ou gen madanm, ou gen pitit. Si madanm ou konn sa l ap fache, se paske m mande l nimewo telefòn ou. Anpil bagay wi. Kiyès ki gen madanm lan? Mwen menm ki gen madanm. Bon menm mennaj m pa menm gen non, madanm. Oh! Epi pou Gèda, anben Gèda, poukisa w di m tout bagay sa yo? M panse l te gen madanm a pitit, madanm. Hey! Madanm, e manti tifi ap fè sou mwen, mwen m pa konn bagay konsa non. Epi m se vle m te vle envite w nan dine paske chak semèn isi a nou gen yon dine nou òganize. Kounye a m te di m ap envite w, kounye a Gèda di w pa gen tan w p ap ka vini. M di l ban m nimewo telefòn ou pou m ka pale avèk ou, pou m ka konnen si w ap vini, li di m non. Oh! Mesye, madanm, ou pa gen pwoblèm, m ka ba w nimewo m madanm, ou ka rele m lè w vle wi. Anben ban m nimewo a non. Derespektan wi pou wè. Lavi fanm. Atò pou Dave visye konsa. Okontrè, se lè sa li lib. Se lè sa nenpòt moun ka dekouvri l. Ou konprann sa m di w mon cheri? Konprann sa w di a. Se pa renmen m pa renmen Alex. Ok? E se m p ap ba w manti, malgre tout sa ke m ap pran, tout jan madanm mwen trete m, m santi m alèz wi. Paske m wè m ap pran tout sa yo pou moun ke m renmen. Lè la m p ap jere travay ankò. M ap jere mari m. Se kòmsi se mwen ki te mètrès kay lan, m ap jere tout bagay. M ap jere pase rad ou, ba w manje, fè tout bagay pou ou baby. M konprann sa w di a Nana, men m te vle w endepandan. Èske w konprann sa m di w? M te vle w endepandan. M pa vle w endepandan. Ou konprann? Se pa vle m pa vle w endepandan. Ok? Men m pa wè posiblite. Èske m ka di kounya la ou pa t pare pou sa, pa t gen planifikasyon ki te fèt deja pou al achte tè, bati kay mete m? Cheri, sa ou panse nou ka panse sou sa alavni. Alavni, se pou sa, baby. Non, men tande m cheri. Nan kondisyon ke nou ye la, mwen menm, m byen di w, e pa ou menm sèlman ki pa alèz. M pa alèz tou. Ok? M panse si w rete yon lòt kote, l ap pi bon pou nou. L ap pi bon pou nou. Menm si w pa t rete pre zòn nan la, yon moun ta di madanm mwen pral la, madanm mwen p ap kwè. Paske madanm mwen fè m konfyans. Èske w konprann sa m di w? M konprann sa w di m cheri. M konprann tou ou pa alèz. Ok, m pwomèt ou, apati de jodi a, ok, m ap aji jan pou m aji. M ap fèmen je m sou tout bagay menm si l fè mal. Nana, ou konn kiyès ou ye Nana, m konnen w ap ka sipòte. M ap sipòte, ou mèt kwè m. M ap fè tout sa pou m sipòte. Ok? Enben ok. Enben ok cheri, m pa swete w pran sa mal non. Non, m pa gen pwoblèm. Epi m ap panse sou tout sa w di. Dakò. Enben cheri, mwen dòmi. Ok, ok. Dakò. Jan m wè Junior ap pale la, ta sanble Junior ap fè m kite la wi. E fè m kite la, gon kote l ap bon pou mwen. M ap lakay mwen, m p ap sèvi moun ankò, m p ap nan travay avèk moun. Men, kòman m ap fè pou m jere relasyon mwen ansanm avèk Junior? Fòk se nan kay la pou m ye menm pou m ka gen kontwòl tout bagay. Si m kite la, l p ap bon pou mwen non. Ok, mwen sa m pral fè. M pral mete m byen dousman, epi m ap chanje konpòteman m ansanm avèk madam nan. M ap mete m byen dousman pou m jere tout bagay, byen jere pou jiskaske m fout manzè deyò. Paske manzè gen yon bèl kay konsa, li gen tout sa l gen bezwen ladan l. Jan m ap gade a la, jan m wè Junior kole nan kò m nan, ta sanble manzè pa bon sou kabann li sa. Antouka, nan ka sa, se yon fason pou m fè pou m si manzè deyò pou m pran kay la. Li pa merite l. Manzè tou kout, li wete yon kout pete epi men gwosè ti bout vant li, pandan gen yon ti yaya. Rete la, chita la, vale farin, jamè al nan spò. Epi l konnen l ka fè sèks sou sèvant. Sèvant vant plat, bèl ti fòm, bèl ti tete. Antouka, m ap rete la, m ap rete la pou m kapab byen jere bagay yo, epi depi m jwenn okazyon cheri pou m fè sa m ap fè a pou m fout manzè deyò. Epi pwen final, m ap met fanm nan fòm mwen pou m jere sa.